Cheri, se paske manman w ki fè m dakò pataje avèk manzè. E si ti manzè demwazèl? Hein? Kòman ti manzèl? Mwen menm la, se paske mwen renmen Jezi e mwen renmen Jezi trè byen ki fè m aksepte li chita la pou m ap karese tèt li. Mwen menm m te anpil. Ah, ou konnen, ou konnen mwen renmen pwoblèm twòp. Kòman fè w? Fò nou antann nou, ok, ok, stop, stop! Fò nou antann nou. Ou konnen mwen renmen pwoblèm. Bon, ou menm mwen renmen w, pa yon ras kon bèl fanm non. Ou pa bèl fanm. Ou konn sa tou. Ou konn sa mwen. Ou konn fè manje. Se pou manje ou konn fè manje. So, ou konn pran swen gason. Mwen renmen sa. Ou gon seri de ti teknik ou ban mwen. Mwen renmen w nèt. Ou menm, mwen renmen w paske ou renmen kouri dèyè m pou m al benyen. Menm lè m pa sou san m pap benyen, fè m al benyen. Ou renmen pran swen mwen. Ti zong ou toujou fè l pou mwen. Epi, bèl fanm pa w. Prezans mwen lè w ap fè bèl pou mwen, bèl fanm pa w la. M pa di nou antann nou, antann nou deja. Antann nou pou kisa? Nou pa antann nou deja? Nou pa antann nou deja? Kòman pou l pa di m yan? E pa madanm li m ye? Mwen menm kisa m ye pou li? M pa konnen, ou menm ki konn sa w ye pou li. Kisa m ye pou li? Epi tou cheri, kot bèl jenès mwen an? Nou mèt koze. Ey, pa di nou mèt koze. Non, sa vle di, lè m di nou. Anpil pwomès. Pwomès. Tande, tande, tande. Machin. 1, machin nan sou dlo. Toujou. 2, wi, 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 ba ou konn bato sa yo, bagay yo toujou, toujou pran anpil tan pou yo vini. M kwè se 8 jou, 22 jou yo toujou vini. M te di nou ke gon lajan k pral antre la, bagay, lajan ap tèlman antre la, gen anpil. Dat lajan sa ap antre a? Men dat sa? Fò nou tann, fò nou tann, fò nou tann. Dat m ap tann. Nou konn, nou konn, nou konn. Dat m ap vann. Epi pou m di nou, JC pral tèlman pran swen nou. Pran swen nou. JC pral tèlman swanye nou. Sou may ou ye. Menm nou menm nan. Sa w fè nou pwomès. Sou may ou ye, dat sa. Jan m ap gade la la, mwen de bon. Èske nou pa renmen JC? Ou fè pou demwazèl la, ou fè pou li, se pou mwen pou ou fè. Li pa chwazi di m sa, li pa chwazi di m sa, ou fè pou li. Sa vle di son ya renmen pou son ya renmen. M ap tèlman fè pou nou, m ap fè pou nou. Sa vle di. Love. M pa konnen, men love, love. Nan ki travay ou ye? Ah, pa enkyete w, cheri, pa bezwen deranje. Fanm! Sant lajan pral deranje nou. Ah, sant lajan pral deranje nou. Poukisa kesyon sa? Pandan se mwen te renmen w, mwen menm mwen te ret nan mouda JC. E ou te pran pòz ou te renmen JC, mwen kite mwen menm m pa ka ret. Ebyen paske ou menm te wè w la anvan mwen menm m wè w fè nou deplase. Tranche kò w tande. Fè ti banbou. Ou se m bon. Sa w genyen? Ou pa di kesyon sa pou sa. Ebyen demwazèl ou vin pou bat mwen. Oh cheri oh, wè valiz mwen nan menm men wap di si tout pou mwen. Pa vin non cheri. E swa la pa anyen non. Pa fè ti montaj pou ou. Pouse m van cheri. Cheri, bon nou dwe kontwole nou. Kontwole tout kòb sa yo, m pa fouye la. Ay sa ke m pral peye moun pou bay sa yo bay. E vre. Bòs la. Ka peye m pito. Bòs la. Wè. M fini wi. Pote kòb la ba ou oubyen mete l anndan? Mete l anndan pou mwen. Mete lajan sou kabann nan pou mwen. Ok bòs la. Ou menm ki fè m pran nan kou sa wi. Mwen menm, si w pa t leve m pa t ap swiv ou. An, si m al vòlè, w al vòlè tou? E pa si w al vòlè. Mwen menm. Oh, e nou de. Ou menm ki koz mwen pran nan sa m pran la. Mwen menm ki fè sa. Wi, ou koz. Si w wè m al vòlè, w al vòlè tou. E pa kesyon si w al vòlè, m pral vòlè tou. Pa bliye ke yo te fè m kwè nan ou. Ann antann nou pitit. Kijan nou pral nan? Ou pran de sou zèl pye nèg sa. Ou pran eta zong li. Lajan. Nèg la sanble avèk nèg mòn kounya l ap travay avèk Jessie kounya w al pran nan bagay sa ou fè m pran nan bagay. Kijan nou pral konvenk Jessie la?